Hansi Dieter Flick te kanpe an 4-2-3-1, comme à son habitude. Comme à son habitude, li te kanpe an 4-2-3-1. L'absence de Lamine Yamal te fè Flick te oblije mete Raphinha à droite, Rashford à gauche, Fermin Lopez comme meneur organisateur devant le duo Pedri et Frenkie de Jong qui est à peine revenu de blessure. Ebyen, nan koze sa a, duo sa a, doub pivo barcelonais sa a, De Jong et Pedri, yo fè bagay yè nan match la. An Angletè, a Saint James Park, fas a Magpies yo. Duo sa fè bagay. Lè m di duo a fè bagay, la a m pral pale espesifikman de Pedri Gonzalez Blanco, ok? Pedri, Pedri Gonzalez Blanco, k ap jwe pou Barcelone, men ki pa yon Katalan. Misye fèt sou lèzil Kanari, se timoun Las Palmas. Se nan Las Palmas ke l te kòmanse jwe foutbòl. E Barcelone achte Pedri menm nan ekip B a, l pa fè l pase. Alò, se la w ap ka konprann ke ki valè, kalite entrensèk jwè sa a posede lakay li. Pedri, se, pou mwen menm, anndan Pedri, jan m konn abitye di l, se 3 moun. Se Busquets, se Xavi, se Iniesta. Ou jwenn nan yon sèl jwè. Paske yè nan match la, ou ka remake ke pou moun ki t ap gade match yo, paske gen moun k ap swiv nou la sou YouTube lan tou, yè nan match la, nou te ka wè ke Eddie Howe kòm antrenè Newcastle, li te fè makaj an doub sou Pedri. Li double makaj, li menm triple makaj la dèfwa avèk Joelinton e Bruno Guimaraes sou Pedri. Men malerezman pou jwè yo, e ou pral remake ke anndan tèren sa, nan batay ki te gen anndan tèren an, Pedri fas a 2 kosto, 2 jeyan gason, se pa Pedri ki pi atletik, se pa Pedri ki pi fizik ki t ap jwe match la yè, fas a 2 jeyan, 2 kosto jenn gason. Men, ou te ka remake ke la kalite teknik, la finès, la fluidite teknik de ce joueur, li te kreye pwoblèm. Li te poze pwoblèm. Finès teknik misye, vizyon misye, demakaj misye, li te bay milye Newcastle yo anpil pwoblèm. Li te bay yo anpil pwoblèm. Paske lè w ap gad Pedri, m wè Pedri yon Busquets, mwen wè Pedri yon Iniesta, mwen wè Pedri yon Xavi. M ap eksplike m. Lè m di m wè Pedri yon Busquets sa, mwen wè 3 jwè sa anndan sèl Pedri. Kòmsi misye pran tou lè 3 l mete anndan l.